Yon jou, yon nèg rich deside mennen pitit li al vizite yon vilaj. Objektif vizit sa, se pou l te kapab montre pitit la kijan kèk moun pòv ap viv. Pitit la mande papa l, "Papa, men kote nou pral la?" Papa a reponn, "M pral montre ou e m pral mennen ou wè yon ti vilaj." Ti gason an kontan, li mande papa l ankò, "Men papa, kisa nou pral fè la?" Papa a reponn, "M pral montre w kisa ki rele povrete a, pitit mwen." Lè yo rive, papa mennen l al vizite yon ekip peyizan k ap fè elvaj zannimo. Yo mache nan tout vilaj la, ti gason an pran san l pou l obsève tout bagay. Men pandan l ap obsève, l ap reflechi tou ak sa l ap gade yo, sa l wè yo, sa l tande yo. Papa a santi l satisfè de vizit la. Li kòmanse ap ta, li stat machin li pou l ale. Pandan l nan wout la, papa a mande pitit la, "Ki jan w te twouve vizit sa?" Pitit la di, "Byen." Papa a di l, "Kounye a, di m kisa w remake pandan ti vizit sa?" Ti gason an reponn, "Mwen remake lakay la, nou gen yon sèl chen, papa. Men yo menm, yo gen kat chen y ap okipe. Papa, lakay la nou gen yon sèl ti pisin nan. Men yo menm, yo gen yon gwo larivyè pou yo enjoy yo, papa. Papa, nou menm, lakay la, se achte nou achte manje, si nou pa gen kòb nou p ap manje. Men yo menm, papa, yo pwodui pwòp manje pa yo, papa. Nou gen limyè k ap klere nou, papa, lakay la. Men yo menm, yo chaje etwal nan syèl la k ap klere, k ap briye sou yo, papa. Nou pase tan nou nan televizyon sèlman, gade vye fim gè, papa. Men yo menm, yo pase tan yo ak fanmi yo, y ap bay blag, y ap ri, papa. Nou menm, papa, nou met espwa nou sou lajan sèlman. Si nou pa gen lajan, nou p ap viv. Men yo menm, yo met espwa yo nan Bondye nan syèl la. Lè yo gen pwoblèm, yo met ajenou nan pye Bondye, yo priye." Papa a reflechi lè l fin tande pawòl sa nan bouch ti pitit la. Ti pitit la fini pou l di, "Mèsi papa, paske w montre m nan ki pwen mwen pòv, papa. Lajan pa ka fè de nou moun ki rich, men lè nou gen lanmou, lapè, lajwa, nou se yon moun ki rich, papa." Se animatè Chosta ki te avè nou. Si nou renmen videyo sa, pataje.